Bonswa, salut, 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 bonswa. Men jodi a nou tounen pou yon nouvo, nouvo videyo sou kesyon de rasism. Bagay rasis la bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. E tousuit n ap antre nan videyo sa. Imaj sa ke n ap gade la, se yon imaj kote yon gwoup de timoun ki nwa ki twouve yo sou yon lòt tab. Kesyon ke m ap poze tèt mwen, pou ki rezon yo fè sa? Èske se paske yo nwa? Oubyen èske se paske yo pa entelijan, entelijan ki koz ke timoun sa yo twouve yo apa de lòt timoun ki blanch yo? E ou menm ki nwa, ou menm ki blan, di m sa w panse nan kòmantè. Èske se paske timoun sa yo nwa ki koz yo twouve yo apa? Paske gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, poukisa, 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 poukisa yo fè sa? Èske se paske nwa, nwa pa gen valè, oubyen èske se paske blan siperyè a nwa? E se nan tèm sa ke m fè videyo sa. Ou menm ki blan, ki nwa, se imajine pou ki rezon, paske rasis la rive twò lwen, lekòl li pa bon ditou. Di m sa w panse. Si w te renmen videyo sa, abòne, like li epi pataje l. Mèsi. À la prochaine.